Èske nou konprann? E m toujou fokis sou sa ki, sa m jwenn plis lan, ok? Mwen ap gade kòmantè nou yo, kit se nan YouTube, kit se nan TikTok, Facebook. Wè, m plis fokis sou tout sa ke nou menm nou di m yo, avan ke mwen menm, mwen jere sa, ok? E m ap gade toujou pou m wè èske nou kapab jere sa ou pa, ok? Emisyon se emisyon nou li ye. Men se selon demand yo, selon sa ke nou di ke m ap kapab fè l. Instagram, nou nan Instagram tou, ban m gade kounye a YouTube lan, nou nan YouTube. Anpil moun vote pou mwen fè l. Ah, ou fè byen. Yes. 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 Ah, ok. Bay moun sa yo vag, wi. E kòmsi nou pa t bezwen al lekòl, tande lè. Fè l, fè l, fè l, fè l, pa fè l, fè l. Anpil moun di fè l. Ben, nou prale. Nou prale. Kòm mwen di nou, mache sou lòd nou. Se sou lòd nou ke m mache. Pa t konn pati sa non, mwen. Noldy, ban m di w yon bagay, man. Ban m di w yon bagay pou konprann. Emisyon se pa emisyon m li ye, se emisyon nou li ye. M la pou m anime l, men san nou menm pa gen emisyon an. Ou resi konprann sa m di w la? Se vre ke m gen yon enèji, men enèji a tou li soti nan nou menm tou ki vin rejwenn mwen pou m kapab fè l. Èske w konprann sa m di w la? Kounye a, si m mande ide, se pou m montre w ke nivo enpak ke nou menm nou fè nan emisyon an. Mwen mande avi tout moun. E nou tout ka konprann yon sitiyasyon, si nèg la pral marye, mwen menm m pa gen pwoblèm, m la pou tout moun pou m fè apèl. Kounye a, si m chwazi pran avi pa nou, si anpil nan nou, paske mwen menm, menm jan ke m ap fè l lan la, m ka tande nou, m ka pran konsèy nou. So, si nou tout vote pou m fè l, m ap fè l. Se senp, m te gen dwa di non ke pa fè l tou, jan ke menm jan moun konn di pa fè l. E se pa sa m di w lan bòs. Ok? M swete w konprann. Mèsi pou ekout ou. Ok? Emisyon se pou tout moun li ye patizan. Ok? Enben ok, n ap fè l paske m jwenn plizyè moun di m fè l, n ap fè l. Nou prale nan vil Okap. Lakay m. Medam Okap yo, silvouplè. Nou parèt wi la a. Fiyanse wi ki an je la. Alo? Alo, bonswa. Oh my God. Alo? Alo? Bonswa, Gaël. Bonsoir. Kòman w ye, Gaël? Anfòm, wi. Kòman tout moun ye? Hein? Kòman tout moun ye? Yo anfòm, wi. M pa wè kiyès, non? Non pa m se Nodji, mwen ap viv Etazini. M se yon moun ki te bezwen pale ansanm avèk ou jodi an la menm. M te fè tout posiblite pou m te gen nimewo e salye w e fè konesans ansanm avèk ou. M pa konn si sa ap deranje w non. Non, sa pap deranje m non, men nou konnen. Nou pa konnen non, nou kapab vin konnen a l'avenir, si tout fwa ke nou youn vin konn lòt plis. Ou konprann, lide a se sa. Kòman Lovely, kòman Lovely ye, tout moun, tout bagay ale byen? Lovely anfòm wi. Salye l pou mwen. Bon, kòman fè ou fè ou se moun Okap, ou pa pale menm jan avèk moun Okap yo, lakay anm, afè anm, tout sa, hein? Se konsa m pale. M plis renmen, m plis renmen, m plis renmen tande son sa a, ou konprann, lè m ap pale avèk yon moun Okap, paske se yon kote ke m renmen anpil, e a chak fwa m jwenn chans pale avèk yon moun Okap, m santi m fyè, ou konprann. Ok. Ay, se plezi m tande yon moun Okap, jwenn yon moun Okap nan antouraj mwen, m pa ba w manti, se yon bagay ki fè m byen anpil. Se byen sa. Ou menm moun ki bò w ye? Nòmalman, m se moun Fondèblan, Miragwàn, men Okap se kote ke m renmen pafwa, pa rapò avèk travay mwen, lè m gon ti vakans, m konn al pase ti vakans mwen Okap, ou konprann? Ok, m konprann. Se kote ke m renmen anpil. Epi m gon zanmi m laba tou, ki m bay responsab kèk bank bòlèt, w ap wè loto, kisa sa, nan Okap. Konprann? Ok. M konprann. Kòman fanmi an ye? Yo byen, gras a Dye. Aktivite w, kòman jounen an te ye, ou manje, tout bagay ale byen? Platil? E aktivite w, kòman fanmi an te ye, kòman jounen an te ye, èske w manje? Nou la konsa, nou pa pli mal. Ah, wè, ou pa pale byen avèk. Nou anba lapli. Ou pa pale byen avèk moun lokal vre. Gaël, e son. Kèk fwa la. Gaël, se son Okap la m bezwen tande menm wi, èske w konprann? An, e son Okap la w bezwen tande ki fè w rele m? Se pa sa, an gwo, men imajine w m ap pale avèk yon moun Okap, e m pa ka jwenn son Okap la lè l ap di lakay an m, cheri an m, afè an m, oh, m p ap ba w manti, ou wè l kòmsi lè m al pase ti vakans mwen Okap, se plezi m sa pale avèk moun yo. Regilyèman. Ou konprann? Ok. Oh, talè, ban m yon minit, ban m yon minit pou m annik. Dakò. Gen yon travay mwen k ap rele m la. Ban m yon minit, m ap rele w tousuit, ok? Dakò. Ok, manman. Ey, timoun, ban m kèk vil Okap kounye a, silvouplè. Timoun, m gon zanmi m ki gen yon bank bòlèt laba, vrèman, wi. M pa sonje, m pa sonje non an. M di loto kisa pou m kapab tou pase sou li. Ou konprann? Pandansetan bòlèt mwen, mwen m pa sonje non l mwen te isi. E ban m kèk non kote laba silvouplè, fè sa mwen kounye an. Ban m yon plaj oubyen yon otèl silvouplè, fè sa kounye an. Ayayay ayayay. Labadi, ok cool. Ann ale. E se yon kote m renmen vre, yo fè pòtre mwen Okap, ok. Sou boulva Kale. Wi, wi Gaël. Eskize wi, travay mwen te rele m, men m di yo ke m ap rele yo talè. M ap fin pale ansanm avèk ou, ou konprann? Ok. Dakò. Oh, ou genlè gen yon bebe? Non. E timoun sa k ap kriye la? Bebe a sèranm. Ah, sèranw. Ok, vwala. Kounya, kounya, wè la m nan po m la nèt. M santi m ta fè nwit la ap tande w kounya. Sèranm, frèranm, cheranm. Bon, m ap pran tan sa jodi a tou pou m felisite w, pou m di w ke mwen poko konnen w ase e m ta renmen konnen w e m felisite w pou moun ke m tande ke w ye a. Ou konprann sa m di w la? Talè, san dekoupe pawòl ou, ki moun sa ye? Paske m lwen, m lwen, m lwen, m lwen, m pa wè kiyès. Èske w ka voye yon foto ban mwen paske m lwen. Fò m voye foto a kounye a? Tantine? Fò m voye foto a kounye a? Wi, silvouplè. Ok manman cheri, ban m fè sa kounye a. Epi tou, yon zanmi m ki ban nimewo telefòn mwen? M ka di sa konsa. Se yon zanmi. Èske l zanmi w pa tou, oubyen èske se yon zanmi an komen, men se, m voye foto a pou w kounye a. Talè, m ap gad foto a. Pa gen pwoblèm. Ou toujou pa la Nazline? Alo? Mwen di èske ou toujou pale avèk Nazline? Nasline? Wè. Wi, Nasline e baz mwen wi. M konnen, m konnen bon baz ou afè paw. Moun seryez, moun ki konn moun, ou konprann? Antouka respè pou li, bon bagay. Ou konnen. Kòm se moun nan nò, moun nan nò parèy m. Wè, moun nan nò e pi bon moun ki te ka genyen nan mond sa. Se ke, e sa k fè m toujou ta renmen kòmsi gen moun nan nò sa kòm zanmi pwòch mwen, ou konprann? Ex mennaj mwen se te yon moun nan nò li te ye. Ok. Yeah. E te moun nan nò, bon malerezman nou te vin separe tou dènyeman la. La te ta vin kounye a bon pa gen moun men se pa grav m di ban m ret tann Bondye voye yon moun sou wout mwen, ou konprann sa m di w la? Ok. Dakò. E Okap, m swete vizite Okap yon lè, m poko konnen ki jou e ki dat, ou konprann, men m swete vizite la kanmenm ankò. Ou konprann? Apre sa aktivite w, tout bagay ale byen manman? Tout bagay anfòm gras a Dye. Ah, m byen kontan. Men èske se vre ou se yon moun konsa? Yon moun ki cool, ki respekte moun, yon moun lè w pale avèk li, li ba w anvi pale avè l, èske se vre? Oh, jan w tande a, konsa m ye. Oh my God, wow. Ou konnen kalite sa fè m anvi apwoche w, fè m anvi tande w detanzantan, si ou ban m otorizasyon pou sa, ou konprann? Ok. Ki moun? Pase m moun k ap ri a. Gen moun k ap ri kote w la, pase m li. Alo. Ban m pale avè l. Kòman w ye la manman, kòman w ye la? Mwen anfòm, mwen anfòm, e ou menm? Konsa w ap ri m la, cheri doudou? Non, e pa sa non. Gaël di m konsa, oh moun nan mande pou mwen. M pa Wi, wi, m te di, bon, m te menm di l salye w pou mwen, ou konprann? Ou konnen, ou konn moun nan? Non, m pa konn ou non, sa fèt m konnen, ou konnen, mwen menm, sitou jan bagay yo ye la, tout moun ap di mond lan pyeje, peyi pyeje, men anvan ke ou pale avèk yon moun, li enpòtan omwen ou gen kèk enfòmasyon, kèk moun ou konnen nan antouraj li. Vwala, ou enfòme w de sa, ou pa konn kiyès ki nan antouraj li, ou wè sa m di w la? M konprann. Ou se moun Okap? Non, m pa moun Okap non, se Miragwàn, Fondèblan, men Okap se kote ke mwen konn al vizite lè mwen gen ti tan vakans mwen, m konn ale, rive laba, byen poze, ou konprann. Se yon kote ke mwen renmen tou, natirèlman m renmen moun Okap, e ou ap renmen, m renmen tou lè moun Okap ap pale, ou konprann. Tèt chaje. Ou wè. Kòman aktivite? Konsa nou pale. Wi, non men franchman, kòmsi m santi langaj nou gen yon lanmou ladan l ki degaje. Ayayay. Wè, wè, Antouka, n ap swiv pou nou wè. Wè, sa. Alè kòman w ye, w anfòm? Anfòm, travay, fatig, ou konnen konsa bagay yo ye pa bò isit, travay, peye bil. Pito m te la, pito m te sa, jan m wè bagay yo ap dewoule la. A wè, m konprann, m konprann sitiyasyon bagay yo vrèman. Antouka, m pa di w sa pou anyen non. Non, pa gen pwoblèm non. Antouka, yon jou sa ap fèt, ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen, Wi, bon, yon jou gen toutan nou gen lavi. Wè, toutan nou gen lavi, nou gen espwa, gen yon pakèt bagay ki kapab fèt, ou konprann sa m di w la pa. Se sa menm. Ou se menaj Jasmine? Kòman? Ou se menaj Jasmine? Si m se menaj Jasmine? M se menaj a Nasline ou ye. Nasline, non, m pa menaj Nasline. M pa gen menaj, m pa gen, m pa gen menaj nan moman la, m selibatè. Sa fè w pa gen menaj, seliba? Ban m esplike w. M te gen yon menaj dènyeman la, li te fè m yon bagay ke m pa t swete, epi bon, m te vin kite ansanm avèk li. Bon, m byen kwè se enfidelite, se li menm gason ayisyen pi rayi. Ah bon, Maledve tou. Ou wè, non sèlman maledve a, epi te gen enfidelite a. Se bagay ki trè konplike. Kòmsi, men istwa. Sa ki fidèl pa ka jwenn. Se sa, men sa ki vin dwòl la, se avèk yon moun ke m bay travay ki li twonpe m. Ayayay, tèt chaje, sa grav. Bagay sa, m pap ba w manti, li te vin vrèman deranje mwen. Bon, m di se lavi, ou konprann. Wi, bon, byen petèt li te ka pa te moun w la sa. A ben wi, sa egziste. Si se te moun w la, sa pa t ap rive. Wi, se pa t moun nan mwen. Oh my God. Moutre m pale konsa non, silvouplè. Paske ou wè ex mennaj, ex mennaj mwen, se yon plezi wi lè l ap pale konsa. Ou konprann? Se yon plezi, ou konprann? Men, m di, Ou renmen lè y ap pale. Yeah, e kòmsi langaj nou, langaj nou gen lanmou ladan l. M pa konn si nou konprann. Ayayay. Yeah, tèlman li swa. Ou konnen, se pou nou ye, nou pa menm wè sa menm. Enben, Nou fè 6 an Pòtoprens, pa janm yo di pwofèt pa janm, kòman pawòl la di pwofèt pa janm pwofèt nan peyi l, se sa? Oubyen m pa sonje si m byen di l. Enben, se sa, sa vle di nou menm ki laba a. Pwofèt pa janm gen valè nan peyi l. Nan peyi an l, se nan peyi an l pou di m, nan peyi an oubyen nan peyi an l, m pa sonje egzak. Nan peyi l, peyi l. Nan peyi l, ok. E Gon jèn atis tou ki se moun laba m renmen tande anpil, m pa konn si w konnen l non, kòman misye rele ankò? Watson J. Watson J. Watson J. Wè, m renmen tande misye anpil. M pa konn ki mizik li fè, men petèt m ka konn tande mizik yo m renmen wi, m pa konn kiyès ki chante l. Li fè yon pakèt, li fè yon pakèt bèl mizik, ou konprann. Men, kòm mwen di w, Okap, franchman, Okap se vil lanmou, se vil Se vil ki klere tou, ki klere kè moun. Se vil mwen menm mwen panse tou ke Anpil moun ta renmen viv laba. Ou konn Anie Alerte? Ayayay. M konn Anie Alerte. Anie Alerte se fanm Okap tou. Ou konprann? Yeah. Li pa pale menm jan ak Idou non. Li la bat kounya la. Li toujou ap bat li pale. Kòman li ye? Ki lè yo pale fè Kilè n ap moutre m, kilè n ap moutre m pale konsa? Antouka. Pale, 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 w ap konn pale konsa. Pou m pale konsa tou, m swete ke toujou pale ansanm avèk nou. Wi, n ap toujou pale. Ni ou menm, ni Gaël, ou konprann? M konprann. Paske mwen vle vin pi pre fanmi an, alèz ansanm avèk nou, ou konprann? E vre? Wè. Poukisa? Èske m ka di rezon kounye a kòm mwen di w mwen renmen moun Okap natirèlman e jodi a m frape pòt kay nou. M pa t konnen si w t ap sou apèl la, men se te plisman pou m te pale avèk Gaël, men m jwenn ou franchman m santi ke m vrèman byen antoure. Ah Gaël, bon pa gen pwoblèm, n a souse zanman nou. Kòman? Lè nou te Pòtoprens, nou te pataje anpil bagay, malgre m pa t nan fakilte ansanm avè yo. Ok, ok. M pa t nan menm fakilte ansanm avè yo. Ok. Malgre sa, tout ti zanmi Gaël te gen nan UNASMO a, se te zanman m tou. E ti zanman w yo te ye? Ok. Enhen. Yeah, yeah, ok. Se te seri de timoun, kòmsi m ta ka di se yon ekip, yo te trè respektye. Pou sa m te konnen yo, fi tankou gason. Ok, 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 ok. Yo atachan, kòmsi anfen, depi yo parèt yo wè m la tou, yo tou ban m, yo tou ban m love la. Epi, nou vin tankou se fanmi. Wè, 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 wè. N a souse se ti zanman nou te ye. Ok, ok. Mwen vin wè nou Okap la. Ok. Enhen, lè m te vin jis Okap vin wè nou deja, Gaël gen ti foto, souvni. Antouka, mwen pwochèn nan ki nan m la, li pa bon non, fò m pa sou Gaël. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Mèsi, m te kontan tande w manman. N ap repale ankò si n toujou pale avèk Gaël. Dakò. Enben ok manman cheri. Pa gen pwoblèm. Ok doudou mwen. Dakò. Ok manman. Wè. Gaël. Alo. Gaël. Wi. Ou konnen si tout fwa ke m ap toujou pale avè w, lè m pale avèk ou fòk ou ta fè m pale a sè w la? Pa gen pwoblèm. Wè, franchman, mwen kontan sa. Mwen kontan moun li ye a e m kontan. Franchman, men nou gon kalite, m pa konnen kote nou, èske se depi de baz, sa vle di, natirèlman depi nan fanmi nou, nou gon kalite, nou gon yon edikasyon ki vrèman diferan. Se pa tout moun Okap ke w ap jwenn kòmsi ki pa gon langaj ki swav, ki pale avèk moun byen, ki konn kòman pou yo pran swen moun. Bon, ou konnen nou leve ak paran. Se byen sa. Antouka. Jan paran nou leve nou. Li pa leve nou pou n fè maledve ak sak. Menm sa ki pi piti pase nou, nou pa dwe fè maledve avè l. Wè, se vre. M ka mande w yon sèvis? Wi. Èske w ka di paran w mèsi pou mwen paske l mete w nan mond sa ke mwen ap viv la? Ok. Manman mèsi pou li paske w mete m nan mond ke m ap viv la. Ah manman, manman w la tou wi. Sa di l? Manman w la? Wi. Ah li ansanm avèk ou la kounya la? Wi. Ah ok. Enben salye yo pou mwen tande. E Pòtoprens nou te ye mwen ansanm avè mwen ak sè m nan ki sot pale avè w la. Ah enben ok pa. Ake ou la. Ok. Nan dèske Pòtoprens vin. Ake m. Nan enhen. Ok. Nan goumen, nan batay epi manman m di nou vini. Ah enben ok cheri doudou pa gen pwoblèm. Enben m swete toujou pale avè w, tande w, alèz avè w, epi vin konnen w plis chak jou ok. Ebyen dakò pa gen pwoblèm non. Enben ok manman. Men chak kilè m kapab. Ki non pou m mete? Ben mete nenpòt non ki fè w plezi. Ok. Ki non w ap mete? Men non m bezwen konn. Tande, ki non ke w anvi mete? Mon non pa m se Noldy, m te di w sa deja. Ki non w anvi? Kisa? Ki non w anvi? Non pa m se Noldy. Gen zanmi. Noldy? Wè, gen anpil moun ki konn rele m Nono. Ok. Men nan travay mwen, yo konn rele m Balta. Ok. Wè. Kounye a, ki non ou menm ou ta chwazi mete mwen? M ap reflechi nan Nodji a, lè m fin mete l. Non, chwazi M ap fè w konnen. Chwazi nenpòt non ki ap bon pou ou. Ok. Mwen menm, m mèt di w ki non ke m pral mete pou ou? Ki non? Moun mwen. Ok. Ou dakò, sa pap deranje w? Non. Ah ben ok cheri doudou. Ban m di w manman, men chak kilè m kapab rele w? Bon, lajounen, m al travay. Ok. M vini a 5 è. Ok, doudou, pa gen pwoblèm. Enben, pa gen pwoblèm non. Men nan lè sa yo w ap disponib, m ka rele w? Wi, men kèk fwa nan travay la, m konn p ap fè anyen tou. Lè m chita pa gen kliyan. Si w vle, nou ka ekri. Wi, pa gen pwoblèm, cheri. Depi w otorize m, m ap toujou fè sa, ok? Dakò. Men la sèl choz, se ke m pa ta renmen lè m rele w pou gen yon moun ki pral bay pwoblèm. Ou konprann? Non, li pa la. Ah, ok. Sa vle di ke ou gen yon moun kanmenm, non? Wi. Ah, ok. Wi. Ok, ok. Moun nan, w ap viv ansanm avèk li? Èske? W ap viv ansanm avèk li? Non. Kote li ye menm? Li Pòtoprens. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Dakò. Men n ap ka toujou pale, sa pa ka yon pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Enben, ok, cheri doudou. Dakò. Ben, n ap repale, ok, manman? Wi, demen si Dye ve. Wè, demen, pa gen pwoblèm, demen, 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 m ap eseye rele w, ok? Dakò. Ok, my love. Salye tout moun mwen, tande? Dakò, m p ap manke. Enben, ok, cheri. Sa n ap fè kounye a? M poko ajoute patnè a, pou plizyè rezon. Sè l la, manman l la, al ajoute patnè a, l vin konnen ke se yon tès. M pa konnen ki kòman manman pral reyaji, kòman sè a pral reyaji. Se pou sa ke m pa tou fè l konnen ke se yon tès fidelite mari l ap pase. Èske n konprann? Kounye a, èske patnè a, patnè a se Ayiti wi li ap viv, wè, se sa? Men, m ka ale plis nan konvèsasyon yo. Men se yon bon timoun frè, ou ka fiyanse, sensèman ou ka fiyanse. Aprè, gon bagay mwen fè, m pa konn si n konprann. Premye bagay ki enpòtan nan moun nan, si nou wè m al pale avèk sè an, m konn poukisa ke m fè l. Pa bliye mwen k ap fè cho a. Ay bon, mwen eseye al mete tout moun yo an konfyans, se klè, pale montre ke m alèz ansanm avèk yo, pale, ou konprann sa m di w lan. Kounye a lè tout moun vin an konfyans, kounye a m ka antre nan fanmi an. Men pliske manman l la, sè an la, gen kèk bagay m pa ka fè, m pa konn si n konprann. E nou pa konn kòman lòt moun yo pral gade misye, pito se, pito. Pito se misye ki al di l cheri ah ou konnen m te fè w m te fè pase yon tès bagay sa yo ok m te fè w pase yon tès men kounye a al fè l la di l ke hey se yon tès fidelite pandan tout fanmi an t ap tande hey humm m pa kwè l ap yon bon fi a gen dwa pran sa cool men manman an gen dwa pa pran sa cool oubyen sè a gen dwa pa pran sa cool yo bro. Alo. Yeah. Yo. Ou kibò Pa pale plis, pale toujou mwen. Non monchè, ou pa ka fè sa. Ou te vle m pale toujou. Yeah. Kote w ye? Ou Pòtoprens se sa? M Pòtoprens. A ben madanm ou menn, te gèt ale fiyanse a madanm ou menn. Non, rele rele l epi pale avè l, mande kès ki mennaj li, ou kòm ou di moun ou Pòtoprens, èske sa pap deranje l ou ka toujou bò kote l. Se pa travay se Men m gentan fin pale avè l. Ou pa wè menn son se bon madanm ou menn. Se fanm ki pi renmen w nan moman an menn. Oh e pa sa monchè, si fanm nan baw bo ou pale ansanm avèl ou pa janm konnen, menm lè ke li di moun li pòtoprens. Non yo gade ou achte bag la deja? Ou achte bag la deja? Bag la poko achte. Achte bag fiyanse a moun ou tande papa. E konsèy sa m ka ba ou menm. Ok. Silvouplè, ou ka kontinye pale avèl, ka kontinye pale avèl. Non, m gentan di l m ap rele l e m pa pral rele l vrèman. Yo, ti dam nan byen pale man. M panse ke meyè desizyon an man se ke se fiyanse avèk madanm ou. Pa kont, pa kont. Non, ou pa fin pale, ou pa fin pale, man. Yo, baz, ou wè jan w ap pèsiste a la, m si ke si te gen yon move repons ki tonbe, ou pa ta pral fiyanse avèk fi a. Pandansetan ke ou te pwomèt nou. M te gentan di w oparavan, ou te gentan rele m oparavan, ou di nenpòt sa k tonbe, bon, that's it man. Wè, m t ap tande w man. Èske w. Ou fan ou m ye man, ou ka met. Baz, m fè apèl la pou ou, pa vre? Nou klè sou sa, ok? Nou klè sou sa ke m fè apèl la pou ou. Wi, wi. Ok? Wi. Kounye a, si m fè apèl la pou ou, ide a, moun pou moun, se chache konnen èske moun nan gen mennaj deja, oubyen èske l pral aksepte gen yon bagay ansanm avèk mwen, oubyen èske l pral di se ou menm ki mennaj ou. Nou rive nan lin kote ke li di ke li gen mennaj, mennaj li ap viv Pòtoprens e ou ap viv Pòtoprens. Kisa w bezwen konnen de plis, patwon? E m di w, rezon ki koz ke mwen pa fè l konnen ke se yon tès, ke ou pase l, se paske manman l la, sè li la, so m pa vle antre nan lojik sa pou lòt moun al konnen ke se ou menm ki voye pase l yon tès. Èske w konprann? Kounye a, sa ou gen pou fè, sa ou gen pou fè, dè demen oubyen pandan ke w ap pale ansanm avèk li, ou gen dwa di, cheri, ou konnen se mwen ki te voye pase w yon tès fidelite, e m kontan jan w pale, oke, bagay sa yo, se senp. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, big man, mèsi man, one love man. Ok, mèsi, respè, m son fan ou, ok, pa gen pwoblèm. Ok, pa de sousi. Dakò, mèsi. Yeah. M ap swiv ou, m anba live la, ok? Yeah. Pa gen pwoblèm. Yeah. Ok. Èske n renmen reyaksyon mwen, fason ke mwen jere, paske fason ke m pa peze pye m sou gaz la? Èske n dakò? Fason ke mwen pa akselere, èske n renmen jan m pase? Wi ou pa, ok. Moun yo di m non, moun yo di m wi, ok, wi nou dakò, enben se byen. Si tout moun dakò, enben se byen, men. Enben vwala, enben ok, bon bagay. Mèsi pou lanmou nou. Ann ale. M renmen koneksyon ki gen antre nou menm avèk mwen. Se ke nou konekte, mwen, lè m mande ide nou, nou reyaji. E franchman mwen fyè de nou. Mèsi pou lanmou sa. By the way, samdi se ap fèt mwen, se ap fèt Zero Leo. Se te yon 23 novanm manman m te mete m nan mond sa a. E samdi ki ap 23 novanm se ap fèt mwen. Nou konnen m pa konn mande zèl, sesi sela, bagay sa yo. So li t ap enpòtan wi si n fè zèl mwen lou, si n fè ti virman yo lou, si n fè ti PayPal yo lou, ti Cash App yo lou. So l ap bon wi si nou fè sa. Sipò sa a m panse nou kapab bay li wi. Pran nimewo m oubyen fè l kontakte m.